fò m twouve m non Letènèl dèzame. Kounye a la m redi m travay, m fèmen vye kay mwen, vakabon fè m pa ka ret ladan. Paske nou pa gen yon bon leta nan yon peyi. Kounye a m nan mawon, men se nan lari m oblije ap fè yon ti repoze tèlman m pa alèz. O Jezi, nan ki ane w ap fini ak bagay sa Jezi? Èske se lafen di monn k ap akonpli vre Jezi? M pa konprann anyen. Kounye a pou m lakay mwen m pa ka rete. Kounye a la menm avè de vye chajè la, chans pou mwen yo te gentan ban m chans pou mwen. Men si m pa ta deja m pa pran yo non. Nan kouri, nan kouri, nan kouri la m gentan pran sa. Bon malgre sa pifò tonbe. O Letènèl dèzame. Bon, kòman w ye la? Sa k ap fèt? Gason m. Kòman w fè kouche la konsa? Gason m, nan mawon m ye la. Kòman nan mawon? Nan mawon, se pa sa pou peyi, nan peyi a mete moun deyò. Pa gen leta. Sa vle di, sa k ap pase k ap fè la li rive sou ou? Sa w di la, gason m? Se Kafou Fèy m rete. Menm tan yo pa ban m pou m gentan vin pran premye bagay m te tire. Non, sa se nan kwen m te ye, m pase m pran yo. E ti pyès mwen k ladan ak ti pyès pitit mwen, m gentan pran yo m chape. Sa w ap pale la, prèske tout kote gen menm evènman sa k ap pase a, li rive sou ou? Non, e pa rive sou mwen, ou konnen Pòtoprens se yon sòl. Sa vle di kounye a la se men sòl k ap ba Kafou Fèy la. E Kwadèboukè te pran deja. E zòn, tout lòt zòn yo te pran deja. Jan Kafou Fèy te dous mezanmi. Anben, kounye a la tounen amè wi gason. M pa ba w manti. Sa di tout moun se kouri kite kay. A gason, m pa ba w manti, bagay yo konplike. Bon m di w men ou wè nan lari m ap dòmi la. Ou wè yon peyi pa ka fonksyone konsa. Oh, bagay la fè mal. Men, èske nan pozisyon w ye a, kòman w santi w paske w te nan kay ou, ou te konn ap dòmi byen alèz? Kòman semèn nan pase w jan w kouche la? Kòman w santi w ye antanke moun? Gason m, avan yè m wè l ap fè yon ti lapli la, bon, e Bondye m priye, Bondye fè lapli a kouri. Si Bondye kite lapli sa vin pran m la, m fòl. M p ap ba w manti. Tèlman bagay yo konplike. Men madanm ou, pitit ou, kote yo ye? Chak nan yon kwen, m pa konn kote yo ye. E sa k ap domine m la. Ou pa t gen timoun piti? M gen yon timoun piti m genyen wi. Malgre m gen de ki vwayaje lòt bò, men nimewo yo m pa ka jwenn, telefòn mwen ret nan kay, m pa ka jwenn nimewo yo pou m rele. Bon, ou konnen, nou menm nou toujou ap pase fè vizit pou n jwenn moun pou nou pale avè l. Men pè a, ou konnen kominikasyon pa fèt. Kòman ou rele pè a? M rele Pè Vyezo. Pè Vyezo. Wi, Pè Vyezo. Ou se moun Kafoufèy oubyen kote? Bon, m pa moun Kafoufèy, men m Kafoufèy lontan. Sa vle di m redi, m anfèmen kay mwen. Epi kote m rete a, m pa nan afè ak vakabon. Endepandan kay mwen ye. Kounye a la, se pa dan m tande klotoko, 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 mwen menm m panse se manifestasyon k gen nan zòn nan. Se lè m tande se bandi k ap fè aksyon yo. Kounye a la mwen menm, lè m tande bandi, m rete rete m tèt frèt. Lè m tande m wè tout moun ap pete pòt kouri. M pa menm gen pye, m redi kouri tou. Ou wè sa m di w la? Granmoun tankou w leve kouri san w pa konn kote w prale. Bon, m pa ba w manti. Kouri m fè l pandan m granmoun nan, lè m te jèn m pa t konn fè l non. Ou wè m pa benyen tou, en. M pa ba w manti gason. Ou wè peyi Dayiti. Se lepòk pa m, lè m te jèn. Lè m te jèn, ou konprann? Lè m te jèn, epòk pa m. Wi, lè w te jèn ti gason. Alèz. M chit ou Pòtoprens, ou ka dòmi kote k fè w plezi nan lari. Ou konprann? Kounye a la, ou pa ka kite menm 7 è bon nan lari Pòtoprens. Swa yo pran w y ale yon kote avè w, yo mande w yon pakèt sòm kòb, oubyen yo mande w kote w sòti. Kounye a Pòtoprens limite, chak moun, chak moun, bagay sa, m pa ba w manti gason, bagay sa tou nan tèt. Men ou konnen nou p ap twò pale anpil. Paske gon enfòmasyon antanke granmoun, paske m konnen ou gen timoun lekòl. Kòman w wè lari Pòtoprens? Kòman w wè y ap pale de lekòl k ap ouvri nan semèn nan? Kòman w wè lekòl menm? Ki bagay lekòl sa? Ban m di w byen, si w ta gen pitit, ou ta tande yon leta di w lekòl ap ouvri. Timoun sa al lekòl malè yo. Ou ta sipoze arete menm paran timoun nan voye l lekòl la wi. Paske lari a pa disponib. Se yon lajan k nan men yo men blanchi kòb la. Kounye a yo ap fè konnen ke lekòl ap ouvri. Nan ki peyi? Yon pwoblèm. Gaz chè. E gaz ankò. Pwoblèm gaz. Bon, malgre m tande yo, malgre m tande yo te di yo fè manifestasyon pou Ariel pa t monte gaz, Ariel monte gaz epi li vin toujou mete gaz li nan ponp a 114 dola. Kounye a la, lè lekòl louvri gason, ou pral lekòl. Koute sa m di w la gason, lè lekòl louvri ou pral lekòl. Ou pa ka jwenn lajan lekòl pou bay timoun, lajan machin. Ak kisa? Bagay tèt nèg, bagay pa janm desann. Kote, ak kisa? Ki lekòl? Gon slogan k ap mennen, m tande tout moun ap di Bwa kale, bwa kale. Èske w ka defini sa slogan sa vle di? Enben, se nan bwa kale sa nou ye la ki mete tout sa nan mouda nou la. Ariel rete l ap pran plezi l, nou menm bwa kale a ret nan mouda nou la. Bagay tou rete chè, Ariel menm ap pran plezi l, l fout gaz la jan l te ye a. E tout manifestasyon nou t ap fè, kraze brize a, e pèp la k peye l. Pou granmesi, enben, bwa kale a nan mouda nou. Kounye a bann nan tou ret nan mouda Ayisyen, bwa kale a. Bwa kale. Bwa kale. Sa di, nan moman an, ou poko konn kilè w ap tounen lakay ou. Non, mezanmi. Nèg yo konnen. Bon, mwen sa m konn nan bagay konsa pase. Bon, m la, m pa konn kilè, bon, m rele pitit mwen yo, m pa ka jwenn yo, m pa gen nimewo, ou konprann. Pou m m ta rele yo, m pa ka jwenn yo, m pa gen telefòn nan men m, m pa gen yon nimewo m sonje. Lontan m sonje nan epòk pa m lè m t ap viv, yo te bay Ayiti yon non wi, La Perle des Antilles. Alepòk li te bèl, li te nòmal, li te fre. E kounye a, si yo ta fè w rezime, sa w t ap di peyi a ye? Poubèl dèzantiy. Anpil fatra. Poubèl dèzantiy. E pa sa m di a, e pa sa? O, tout moun wè l. Mwen menm, m ap mache nan lari a, fatra fè m pa wè kote pou m met pye m. Men si w t ap bay Ayiti yon non koulè, li pa gen lòt non, non. Poubèl dèzantiy. Avè lapèl dèzantiy a, pa gen l ankò, se poubèl dèzantiy. Tou dènye kesyon, aswè a la ki destinasyon w, paske gen moun ki kite lakay yo, yo gen kote fanmi yo, ou menm kisa w deside fè? Èske w ap kanpe goumen oubyen w ap bay vag? A jan m ye la m ka goumen? Sa w ap di la, si m nan goumen ak fredi m nan goumen wi. A sa, si m pa granmoun lontan kòmsi m te fèt nan epòk Desalin yo la, lougawou manje m la wi. Chanprèl pase la. O o, pase la, choute m la tout bagay, m fout ret la, pase e angaje m angaje m pou m dòmi nan lari m fredi, sa l fè l. Anben, Pè Vyezo, ou konnen nou menm devwa nou se chèche moun kèk enfòmasyon kote l ye. Mwen te kontan pale avè w, men ou konnen lari a pa bon pou rete pou dòmi. Fò w chèche yon kote kanmenm. Sa m gen pou m fè? M pa gen anyen pou m fè non. Gen moun yo di m yè swa yo te dòmi nan simtyè, ou menm si w al dòmi nan simtyè, ou p ap gen pwoblèm? M pa dòmi nan simtyè paske m se yon nèg ki alèji ak zonbi. M pa vle pou m al nan dòmi nan simtyè pou zonbi a vin mòde di m wè papa m fout ret la pito. Sa l fè l fè. Pase Bondye wè m angaje, sa m pa wè ap pwoteje m. Bwa kale a e nou k responsab li nan mouda nou. Wi. Ayiti, di tout sa yo, nou vini kraze brize yo e nou twouve konsekans yo. Enben, jounalis la, m bliye poze w kesyon. Wi, wi, wi. Ki frekans radyo w la? Bon, frekans lan ou konnen se Génial FM. Génial FM. Men paj la se Génial Officiel Best Haiti. Pou al swiv. E al swiv. Paske tout jounal mwen fè yo se la moun ap koute. Enben, Génial, m te kontan pale avè w. Yon sèl mesaj m ta vle voye. M ta renmen Leta ayisyen pran responsablite yo. Pase jan Ayisyen ap viv la mezanmi l pa bon, nou pa ka viv nan eta parèy konsa. E mizè pèp ayisyen ap pase. Ou fin redwi w anfèmen ti kay ou kounye a w pa ka ret ladan vakabon ap mete w deyò. Li pa sipoze konsa. Se yon krim kont limanite, se leta menm ki fè nou. Pè a, nan moman m konnen ou nan lari gen lòt ti aktivite ou pral regle, si w ta gen yon mesaj enpòtan w ap voye, ki mesaj li t ap ye? Gason m pa vle pou yo vin leve m nan non sa m ap di a. Leta dwa l vre wi. Men fò m di w li kanmenm. Konsèy m ta renmen fè pase pa nan mikwo a la. M ta renmen pou leta pran responsablite yo kòm m te di w deja. Pou yo pran responsablite yo pou tout moun ka alèz dòmi lakay yo. Paske l pa sipoze konsa, w pa ka fin nan kay pou lavi pou vakabon fè w pa ka ret ladan. Se sa ase m te ka di wi. Ou vle pou lapè tounen nan. Etabli nan peyi Dayiti jan l te ye lontan moun fè sa w vle. Epi bagay pa chè tèt nèg konsa. E sa m vle nan peyi Dayiti mwen menm. Kòm gon ti lavi miyò, kòm gaz la desann, n ap swiv pou n wè sa. Lavi miyò a monchè. Tout sa e politik. Talè w ap tande l pi rèd ankò, ou pa tande pa gen gaz. Kounye a n ap vin nan yon lòt. Se yon politik li ye. Ou wè sa k fèt la la. Ou wè Kafou Fèy pran la kounye a, talè w ap tande se yon lòt kote l ye. Se pran yo pran peyi Dayiti nan men nou menm wi. Se yon fason yo fè pou nou kite peyi a antanke malere pou nou pa viv. Malere yo pa gen dwa ret nan kapital la, se al nan peyi nou. W ap gentan konnen, e sa menm yo vle di nou la, ou pa ka konprann. A di kounye a, e bandi k ap fè desantralizasyon. Mwen menm la pou yo touye m. Si y ap touye m, y ap touye m la, pase pou Pòtoprens pa pou grannèg, Pòtoprens pa pou blan. Men, pè a, m te kontan pale avè w. Pa gen pwoblèm, gason. M panse pwoteje tèt ou paske ou konn ensekirite a li kay tout moun nan lari a paske menm mwen wi li pa epanye ou wè sa k ap pase jounalis. Antouka kolòn mwen wè jounalis ap pran bay y ap arete jounalis men tout ou konnen depi se sosyal w ap fè tout malè ka rive w men yon sèl bagay m konnen gen Bondye. Gen lè sen gen Bondye. Enben ok. Frè Jojo, pa gen pwoblèm. Enben bòn joune gason m. Nan fredi m pi rèd. Sa m ap di? Yon peyi pa ka fonksyone konsa mezanmi. M la, m pa gen yon goud pou m manje, m nan lari. Depi avan yè m kite lakay mwen. Jodi a fè m nenpòt 5 jou nan lari. Oh Bondye, Letènèl dèzame, kote peyi sa prale? Fon ti kouche la non. M repoze vye kò. Peyi tèt chaje. Peyi kalamite, peyi pwoblèm. Letènèl dèzame. Konn tout bagay. Se lafen di moun k ap akonpli. Fè m konnen non, m mèt se pa revelasyon. Pou m retire kò m.